Nou konnen gen gwo travay ki te fèt deja nan kesyon metrize dlo. Nan kesyon metrize dlo nan peyi a, se Pelig. Sa gen prèske 60 an depi lè prezidan Estime te gen konsepsyon yon gwo baraj konsa nan peyi an e ki te yon gwo premyè nan rejyon Karayib lan. Alò, si n ap pale de kontinite Leta. Ou vle pale de baraj Pelig. Baraj Pelig. Prezidan Estime te konsevwa sa. E prezidan Estime te gen sa nan tèt li depi lè l te minis sou prezidan Vincent, epòk premyè okipasyon amerikèn nan ane 1914, 1934 yo. Lè l rive prezidan, li fè sa tounen yon reyalite. E prezidan Magloire te fè pati agrikòl la e prezidan Duvalier père, François Duvalier, te rive mete travay sa a, m ta ka di, an finisyon. Sètadi, pati idwo-elektrik lan. Ou konnen istwa ODVA, e apati de gwo travay sa a, anpil, anpil, anpil legim te konn fèt, anpil diri te konn pwodui nan vale Latibonit. Men, nou konnen ke popilasyon ayisyèn nan grandi anpil. Donk, nou gen plis bouch pou nou bay manje. Ebyen, prezidan Jovenel, ki se yon moun ki kwè nan latè, ki kwè nan metrize dlo pou bay manje, depi avan l te prezidan, nou wè pwojè l te lanse, pwojè Nouri Bio, moun yo rele l jeneralman pwojè Agritrans, pwojè bannann lan. Donk, peyi a bezwen dinamik sa a pou n pwodui anpil manje, pou moun ka jwenn manje, pou moun ka vann manje, e pou mwens kòb voye lòt bò al achte manje. E depi n rive nan dinamik sa a, nan pwodui manje lakay nou, metrize dlo pou n pwodui plis manje, nan depanse mwens kòb pou voye lòt bò, n ap pèmèt ke piti, piti, moso, moso, pou n ranfòse ekonomi peyi a. Ebyen se nan dinamik sa a, rejyon, gran, sa n ta ka di gran Nò, depatman Nò, depatman Nòdès, depatman Nòdwès, yo gen anpil rivyè. Prezidan an te jete lide li sou rivyè Maryon ki pran nesans, m ta ka di sous li se nan chèn Valyè, nan mòn Valyè, ki mouye komin Opèch, ki mouye komin Gran Basen, ki al tabli kò l nan Malfeti, ki se yon seksyon, ki se yon kominote nan komin Fò Libète. E apati de rivyè sa a, yo fè anpil diri. Dakò? Li di ke si prezidan Estime sa gen 60 an te konsevwa yon gwo baraj tankou Pelig, poukisa pou jodi a pou n pa fè yon gwo travay konsa? E chans pou nou, nan demach prezidan an, li vin jwenn avèk kowoperasyon kibèn ki deside fè pwojè sa a vin yon reyalite. E se konsa jodi a wè ke Maryon ap avanse. Donk, alò poukisa Maryon? Paske nou wè Maryon, zòn Terye Wouj, poukisa sa k gen la? Ki richès ki gen la? Se dlo a sèlman ki gen la oubyen? Dlo a se yon richès, tè yo se yon richès, e si w ap gade nan done lontan yo, nan done yo w ap wè ke vas plèn Latibonit e vas plèn di Nò. E lè yo di plèn di Nò ki gen, ki kòmanse depi lòt bò Limonad, ki pwolonje nan Nòdès e ki ale jisk nan lòt bò Monte Kristi, Villa Basquiz an Dominikani. E Dominiken yo nan rejyon Cibao, yo eksplwate sa. Sa vle di depi lòt bò Santiago pou rive Dajabón, yo eksplwate vas plèn sa a. Kwake an kèlke pwen, nan kèk kote li parèt arid, men yo menm yo mete, yo metrize dlo, yo fè anpil kanal irigasyon, yo wouze, yo pwodui bannann, yo pwodui lalwa, yo pwodui diri, yo pwodui legim. Ebyen nou menm nou gen potansyalite sa nan vas plèn di Nò, ak yon rivyè tankou Maryon, pou nou fè yon gwo baraj pou nou mouye tè nan vas plèn di Nò, ki pèmèt ke nou fè anpil manje, ki pèmèt ke nou pwodui anpil fouraj, sa nou rele manje pou bèt, pou elvaj bèf, elvaj kabrit, pou nou pwodui mayi, pou nou fè manje pou poul. Donk, ou wè ke apati de sa la, apati de gwo travay sa a, n ap rive fè anpil jaden, n ap pwodui anpil, n ap ka ranfòse elvaj poul, n ap ka ranfòse elvaj bèf, n ap ka ranfòse elvaj kabrit, n ap ka pwodui anpil diri, anpil kalalou, anpil yanm, anpil mayi, anpil fèy zepina, e sa ap pèmèt ke ekonomi fanmi yo, revni fanmi yo ogmante moso pa moso, e sa ap pèmèt ke peyi a ale vè lavan. Donk se ou menm ki responsab pwojè sa a oubyen rèv sa a ki kòmanse yon reyalite? Bon, rèv sa a, se te, jan n di a, se te yon pwomès kanpay prezidan Jovenel Moïse, ki te pale pou n metrize dlo, pou n mete dlo disponib pou moun yo fè jaden. Epi, li antre nan priyorite gouvèneman an, ki di ke fò yo envesti kòb nan sektè agrikòl la pou pèmèt ke lavi, pou pèmèt ke kondisyon de vi moun yo amelyore. Rivyè a rele Maryon. Nou sou sit kote premye baraj irigasyon peyi a pral fèt depi 72 an. Sa pa t janm fèt ann Ayiti kote gen yon baraj avèk yon rezèvwa sou li. Yon rezèvwa ki pral gen yon kapasite 10 milyon mèt kib e ki pral kapab resevwa, l ap gen yon kapasite 10 milyon, men a lane, l ap gen yon posibilite pou 20 milyon mèt kib pase ladan l pou irige tè nan Lakil Samdi, pou irige tè nan plèn Terye Wouj, pou irige tè nan plèn Gran Basen, pou irige tè nan Opèch. Sistèm sa a, ke n ap nou sou li la a, lè baraj sa a fin fèt, pral gon sistèm ponpaj solè sou li. Sa vle di se enèji solè ki pral fè tout sistèm nan mache pou ke dlo a nou ponpe l pou l al Lakil Samdi, dlo sa a, l a pral desann tou pa gravitasyon, desann nan zòn Terye Wouj pou n al wouze tè. Moun nan zòn sa a, espesyalizasyon sa yo konn fè pi byen se manyòk. Sa vle di pou gen anpil manyòk ki pral vin plante nan zòn nan an bòn e di fòm, pou gen pistach ki pral fèt, pou pwa nèg pral fèt, pou ke peyizan nan zòn nan, ki se te yon rèv pou yo, yo pa t janm panse ki si dlo te ka vin sou tè sa yo, de tè se bayawonn sèlman ki te plante nan yo. Nou konn sa nou vle. Nou konn sa n bezwen. Sa n bezwen, nou bezwen dlo nan peyi a. Sa n bezwen, nou bezwen kouran nan peyi a. Sa n bezwen, nou bezwen wout nan peyi a. La, gen plis pase 20 milyon dola ekipman lou sou sit sa a. N ap mande moun nan Nòdès. Jodi a, se pa nan tan pou nou k ap pale de zafè politik steril ankò. Tan sa a li revoli. Se yon tan pou nou met tèt nou ansanm nou tout. Kèlkeswa pati politik ou sot ladan l lan. Pati politik la jodi a rele Ayiti. Maryon, lè l fin fèt, menm jan prezidan Estime, 72 an de sa, gade desizyon k te pran, gade kisa ke Latibonit ap benefisye jodi a. Te gen moun ki te kont prezidan an nan epòk la, men yo pa t kraze plan an pou l pa t fè baraj la. Enben e menm jan, ou menm k ap gade m la, k ap viv nan dyaspora ki moun Nòdès, rele fanmi w, rele zanmi w, ou menm ki nan politik k ap viv anndan depatman an, se pou nou met tèt nou ansanm pou n di Ayiti ke nou reve nou tout lan, fò nou chanje atitid pou nou kapab di se pa paske se prezidan sa a jodi a avèk ekip li ki vini pou vin fè travay sa yo, li pa gen dwa fèt. Nou di l, nou kanpe dèyè l, baraj la, l ap fèt. Se yon senbolis ki montre lemond antye ke jodi a nou kwè ke Ayiti se pa grand vil yo sèlman. Ayiti se 572 seksyon kominal, Ayiti se 146 komin, Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti se pa sèlman moun k ap viv lavil. Ayiti se pa sèlman moun ki nwa. Ayiti se moun ki wouj, moun ki nwa, moun ki rich, moun ki pòv, moun k ap viv nan seksyon kominal, moun k ap viv nan vil. Se sa ki Ayiti a. E se Ayiti sa a, depi kanpay elektoral mwen pou rive jodi a, se Ayiti sa a nou kontinye ap preche. On Ayiti kote tout Ayisyen, ke w rich, ke w pòv, ke w wouj, ke w nwa, ke w viv lavil, ke w viv andeyò, nou dwe met tèt nou ansanm pou n kite on peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo. Pa gen jenerasyon spontane. Si nou bezwen on pi bon peyi nan 25 an, se jodi a pou n kòmanse l. Se desizyon sa yo ke n ap pran. De desizyon ki difisil. Menm jan nan Maryon, nou konnen gen moun ki te gen ti jaden. Gen moun ki t ap fè agrikilti kote nou pran desizyon pou n inonde anviwon 100 ekta tè, men pou n al sove 40 mil ekta. Desizyon sa yo, lè yo pran, yo mande kouraj, yo mande anpil detèminasyon, men yo mande tèt ansanm tou. Yo mande tèt ansanm pou n konprann vizyon an fò l pataje. Lè nou pran desizyon pou n inonde 100 ekta tè, mwen konnen gen fanmi k t ap viv ki te depann de 100 ekta tè sa. Mwen konnen gen fanmi k t ap viv ki t ap voye pitit yo lekòl se apati de tè sa yo. Mwen konnen gen fanmi k t ap viv, ki gen yon tradisyon, ki gen tout yon kilti de teren sa yo jodi a k pral anba dlo, pral wouze tè sèch ki pa t gen lespwa ke yo te ka jwenn yon gout dlo. Lè w on pèp ki bezwen jwenn diyite l, premye sa pou chèche fè se pou bay tèt ou manje. Ou pa ka bezwen jwenn diyite w epi pou ap pot bòl ble w bay moun. Se wòl nou, agwonòm yo, se wòl nou, ajan agrikòl yo, se wòl nou, ministè de lagrikilti. Baraj Maryon ap gen 3 rezèvwa. Pi gwo rezèvwa, yonn nan pi gwo deja fin konstwi se sa nou rele, w ap wè moun k ap travay ap di w rezèvwa oubyen dig. Rezèvwa nimewo 3 a deja fin konstwi. Dakò? Donk lè w ap pale nou la, nou menm, pou nou menm ki ap tande oubyen pou moun ki nan radyo ki ap tande nou tou, e pou moun tou ki nan, pa egzanp, ki Tibiwon, oubyen moun ki pa ka al vizite yo. Donk lè n ap pale kounye a direksyon rivyè a. Kote rivyè a soti? Sot nan mòn nan, l ale, l al nan anbouchi li ki nan Fò Libète. Egzak. Rivyè a soti nan chèn Valyè, nan mòn Valyè, li mouye komin Opèch, li mouye Tèrye Wouj, e li ale Fò Libète, Malfeti. Dakò? Ok. Men baraj la ap fèt antre Valyè e Tèrye Wouj. Egzak. L ap fèt nan komin Tèrye Wouj, kominote Gran Basen, lokalite a se Grann Savann. Ok. Dakò? Sa di se nan pati, se nan pòs, nan espas sa a sou rivyè la, y ap fè baraj la. Premye rezèvwa, ann ale nan premye rezèvwa. Premye rezèvwa ki, e li jwenn nan premye oubyen nan 3 rezèvwa a di k ap fèt yo? Rezèvwa 3. Gen youn ki pi pre? Non, se, yo, alò, yo tou pre lòt. Yo tou pre lòt. Yo tou pre lòt. Men, rezèvwa 3 a fini. Dakò? Yo pral nan 2. Ki kapasite l? Lè w pran mete yo ansanm, rezèvwa sa a ap ka anmagazine 10 milyon mèt kib dlo. E lè gen, lè n di kri, lè rivyè a desann, yo gen kapasite pou anmagazine 20 milyon mèt kib dlo. Se sa k fè, anplis de rezèvwa yo, nan travay baraj la, gen yon gwo kanal nou rele kanal devèswa a. Wè kanal sa l ap pèmèt ke eksè dlo a ale, San l pa fè dega. San l pa fè dega. Wè pou lenstan la a, operatè yo ap travay darachpye. Ki. Pou m ta byen poze w kesyon an, premye rezèvwa a li menm, ki fèt la, w di yo tou pre, kanal ki devèse a, lè l soti nan yon kanal nan premye rezèvwa a, l ale nan dezyèm rezèvwa a, oubyen l al plen dezyèm nan, oubyen l al plen twazyèm nan? Kanal devèswa a, li la pou toule twa. Pou toule twa rezèvwa yo. Men gen yon kanal yo rele Obla de Toma, kòm se Kiben yo k ap travay, se kanal priz lan, se li ki gen tiyo ki soude, ki pral alimante tibin yo, e lè dlo a fin vire tibin yo, li prale nan rezèvwa yo. Si m byen konprann, baraj sa a, l ap fè irigasyon. L ap fè irigasyon. Irigasyon pou jaden. L ap pwodui kouran. L ap pwodui kouran, l ap fè idwo. L ap fè idwo e n ap fè elvaj pwason ladan. Anplis, y ap. L ap sere dlo. L ap yon rezèvwa an jeneral. Paske gen 3 rezèvwa. Pa bliye n di ke gen lòt aktivite, gen lòt baraj sou lòt rivyè an Ayiti, men se Pelig ki gen rezèvwa epi Maryon. Donk l ap eseye, paske nou an plizyè nan nou menm konn Pelig. Èske l ap pi gwo ke Pelig? Non, li p ap pi gwo. Li p ap pi gwo. L ap pi piti ke Pelig. L ap pi piti. Men ou konstate ke rivyè a, di dlo flèv Atibonit lan, Sa nou rele lak atifisyèl yo, se sa ki rezèvwa la. Yo anmagazine dlo a nan lak lan, e ki pèmèt ke toujou gon minimòm dlo ki rete pou vire tibin yo e pou ale nan kanal irigasyon yo. Se menm jan Maryon ap gen rezèvwa 1, rezèvwa 2, rezèvwa 3. Men kanal priz lan, se li dlo a pase ladan. Lè yo fin bloke rivyè a pou gonfle dlo la pase nan kanal priz lan pou al alimante tibin yo e sot nan tibin nan pou ale nan rezèvwa yo e pou al devèse nan kanal ki pou al nan mouye tè yo, Akil Samdi, Tèrye Wouj, Malfeti, yon pati nan Opèch, epi Malfeti se pou Fò Libète. Men èske pa genyen yon vizyon oubyen pou dlo a ta retounen ankò, pou yo ta fè resikle dlo a? Non. Donk se ale ale nèt. Ale. Ale. Dlo ap kontinye. Nou pa bloke rivyè a, l ap kontinye. Wi, l ap kontinye, men lè sa la nan lanmè. Wi, wi. Èske se menm volim nan ki pral nan lanmè oubyen ke n ap toujou gen? N ap toujou gen dlo paske se sa k ap kenbe dlo a nan rezèvwa yo. Ou konprann? N ap kenbe dlo a nan rezèvwa yo. E pa bliye, se ke dlo ap kontinye nan li nòmal li, sa nou rele kote dlo a kouri an, pou al fè lòt aktivite, rive jiska anbouchi la. Bon, n a eseye. Se menm jan ou wè ke flèv Atibonit, yo kapte l nan lak yo, pa vre, ki pèmèt ke yo gen kantite dlo pou vire tibin e ki pou ale nan kanal irigasyon nan Latibonit, men flèv la pa rete san dlo, jiskaske l al tonbe nan lanmè. Dakò? Enben, se menm jan pou Maryon, se ke kantite dlo nou kapte nan rezèvwa 1, rezèvwa 2, rezèvwa 3, ki pral pase nan Obla de Toma oubyen nan kanal priz lan, pou vire tibin yo, e pou al wouze jaden yo. Baraj lan se pou ni elektrisite, ni dlo pou wouze tè. Men kounye a l ap fonksyon, èske nou bezwen plis dlo pou wouze? Donk si nou bezwen plis kouran, n ap mete pi gwo tibin, ou konprann? Nou bezwen plis dlo pou wouze, donk n ap jere sa. Se an fonksyon de bezwen, an fonksyon de previzyon ke nou gen. Se sa.